Welcome to Babocel Technology. Ok, on this video, de cette vidéo, nous allons voir ensemble comment activer ou bien comment configurer notre APM sur ce téléphone Motorola, puisqu'il ne fonctionne pas l'internet. Ok, voici les données mobiles. On a activé, mais on n'a pas la connexion. Nous allons ensemble configurer le paramètre à l'APN. Donk, APN ki se Access Point Name, oubyen nom du point d'accès. Nou klike nan pati rezo e entènèt lan. Donk, nou ale nan pati rezo an, nou wè se Natcom ke li ye. Nou al konfigire l la yon fason, donk, pou li monte 4G. Ok, li ta dwe monte 4G la. Nou pral gade pou nou wè. Donk, men sa ki APN nan, ki se nom des points d'accès, e se li menm ki pa gen la. Boum, ann ale la pou n ajoute. E, bon, sa vle di la, lè n ap gade la, pa gen kote la pyès pou kapab fè ajoute oubyen klike pou add yon nouvo APN. Si n ap gade isit, isit ou p ap ka, si w klike la, ann ale pou nou wè sa l fè. Donk, èske gen pati nan mitan la pou kapab fè sa? Pa genyen. Donk, li retounen nèt a zewo. N ap refè ankò. Sa vle di, se la lè w bloke an, tankou ou pa jwenn espas, okenn espas pou konfigire APN nan, m di nou nan fòmasyon, ti mesye ki te nan fòmasyon, m di nou kote ke nou ka fè kòb, e se yon nimewo ke w ap konpoze pou yo kapab ba ou APN nan. Donk, si se te Digicel, li t ap vini otomatik, paske Digicel, anpil fwa, li monte otomatik sou kèlke modèl mak telefòn. Donk, APN Digicel lan. Men si w gen yon Motorola, se yon sim Natcom ki sou li, donk se pa Digicel, li p ap monte otomatik. Donk si se te yon Digicel, li t ap monte otomatik. Piske se Natcom, nou prale fè nimewo an pou yo kapab voye l ba nou. E nou tou konfigire l la sou otomatik, ok? Nou tou mete l sou otomatik rezo an. Sa se pati yo pale de tip rezo, lè nou t ap pale de chanje band rezo an. Sa e kote ou ka mete l sou otomatik, sa ou ka mete l sou LTE ki se 4G an, se CDMA. Nou konnen CDMA pou kont li ankò 3G, e GSM, UTMS, nou te pale de pati rezo sa yo nan fòmasyon an. Donk nou te wè tout bagay de yo nèt. N ale konfigire l pou nou kapab fè li monte. Donk pa bliye, m pa bezwen di w men konbyen kòb ki ap peye m la pou m fè sa mwen menm. Donk, pase mwen menm, nou pa travay gratis. Ok, nou travay gratis wi, men gen de travay moun nan oblije peye pou sa. E gade pou wè la, ki nimewo ke l fè. Nou konpoze etwal 134, etwal 34 dyèz, ok? M pa konnen nan ki peyi ou petèt ou ka ye, w ap gade videyo an, li pa pou tout konpayi yo non. Silvouplè, sa se pou Natcom. Si se Natcom ou gen difikilte sa, w ap fè li konsa pou Natcom, ok? Pou Digicel lan, y ap jis voye l ba ou otomatik. Yo ka voye l yon mesaj ba ou, yo di w byenvni sou rezo 4G an, epi ou kapab klike sou li, ou enstale li. Donk, n ap gade la, rezo an ap tonbe de tanzantan. Vwala, li moute la, n ap tou voye l ale. Kòmsi se yon kont n ap verifye. Èske w wè sa yo? Yo di nou voye konfigirasyon APN nan ba ou. Ok, li gentan sone la, gade la anlè m nan la, ou fè ok la. Men ni, yo di yo voye nou mizajou an. Prise en charge du client. Donk, n ap klike sou li. Pa bliye, ok, vwala. Yo te di nou antre yon kòd. Ou wè ki pwen daksè ke nou pral gen la? Natcom GPRS. N ap di enstalasyon. Epi la, ki kòd ou pral antre? Pa bliye, yo te voye yon kòd ba nou nan ti notifikasyon lè n te fin fè l la. N ap antre l ki se 1111, 1 pandan 4 fwa. Epi n ap di nou soumèt oubyen, m pa konn an anglè kouman l ap ye, submit, ok? Yo di nou ke mizajou tèmine, point d'accès a été ajouté. Vwala, nou gen aksè a entènèt kounye a pou nou. Bon, men ni, sa w wè la, nou gentan genyen koneksyon 3G ki pral, ki moute la. Donk, sa vle di la, so sorry, kamera, twòp. Bon, finalman la, m pa konnen, men nou gentan genyen, ok, talè a nou pa t genyen, men sa vle di la, wè, men ni. Pa enkyete w si w wè ti flèch yo pa t ap moute desann, èske w wè la? Sa vle di la nou gentan genyen. Sa m di an èske se vre? Ann ale. Paske yo gen dwa ap di sa epi lè fini yo di konsa, o, e pa vre. Men ni, ann ale nan pwen daksè name, pa bliye, men ni. Men sa ke n sot konfigire la. Sa se entènèt lan la. Donk kounye a la, nou pral gen aksè pou n gen 4G, 3G. M pa konnen 3G plus, si m ta eseye chanje li, bon, li pa gen entènèt sou li, men m pa konnen, men nou gentan gen 3G plus la. Donk sa se konsa nou montre w la nan 2 tan 3 klik, 2 tan 3 mouvman, ansanm avèk Babosèl Teknoloji, ebyen nou montre w kòman ke ou menm ou te kapab kreye APN sa, donk sou telefòn sa ou lè w jwenn jan de difikilte sa yo ansanm avèk ou. Donk pa bliye, si w te fenk vini sou chanèl nou an, n ap di nou pale de teknoloji, reparasyon, dekodaj telefòn selilè, donk tout sa ki gen rapò a telefòn yo nèt, n ap gen pou nou montre w yo. Al abòne sou paj nou an, paj Facebook nou an, Babosèl Teknoloji Ayiti, e Instagram Babosèl Teknoloji Ayiti, epi tag yon moun pou nou rive 10 000 abòne sou paj lan. E nou la, si w vle dezafiche pati rezo an la, ou ka jis klike la, li sòti. E si w vle afiche l toujou, li ka nèk ou reklike, li afiche. Donk se te konsa, e ou menm si w vle kounye a, si w nan vil sèlman, tankou la ou vle pou li rete 4G LTE, m pa konn ki sim ou gen, w ap just mete li sou CDMA oubyen GSM pa UTMS lan. Donk sa se pou modèl telefòn Motorola yo ke nou te fè, oubyen pou mak telefòn Motorola yo ke nou te fè fòma sa ansanm avèk ou. Li pa pou tout telefòn, ok? Gen de lòt telefòn, ou kapab fè kòd lan sou li, y ap voye l ba ou. Donk, nou pa vle fè yo. Mèsi a ou menm ki t ap gade nou. Pa bliye kòmante nan videyo an, nan espas kòmantè a, e si w gen sa nou rele kòmantè, sijesyon, oubyen yon konsèy pou nou, pa bliye fè l nan kòmantè a. Epi, nou te kontan pote videyo sa pou ou. Babay, a la pwochèn. Tchaw.